Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou kapab wè vizaj mwen, non pa m se PG Boy, best animatè moman. Mwen pote pou nou match foutbòl sa a, ki se la vie de merde. Wi, match la pral kòmanse. Nou kapab wè Jolikè kanpe an bout tonton, an nimewo 10. Alon ti nèg sa se Jolikè papa. Jolikè. E wi, match la demare. Balon nan pye Jolikè. Jolikè toujou. Li fè yon premye drib. Li fè yon dezyèm. E aktyèlman la, li pral fè yon twazyèm. Li pouse balon anndan teren an. Aktyèlman la, moun yo ap chofe. Gad madam Fednaelle François Chéry k ap chofe Jojo. Nou kapab wè mesye Lion tou, li menm ki pa lan jwèt. M ap salye yon gwo mesye ki se Farinay Production. Farinay zanmi m, onè respè pou ou. Men sa m t ap di n nan, se mwen PG Boy la zanmi m. M ap salye tout moun Site Solèy, moun Jan Rabèl, moun Fontwonm yo, kòman nou ye? Moun jalouzi m yo, onè respè pou nou. M ap salye yon gwo aktris ankò ki pa lòt ke Tania, la belle Tania chérie. M ap salye aktè pa m chéri Speedom. Men mesye a, men sa m t ap di an, se mwen ki PG Boy la zanmi m, si w pa dakò l avè m, fò di m sa w ap fè, fò di m kòman bagay la rive sou ou. Men sa m t ap pale a, balon lan pye Jolikè toujou. Jolikè fè yon premye drib, li fè yon dezyèm, li fè yon twazyèm, e wi, li choute anndan kan an, e se gol! Gol de Jolikè, n ap wè. Nou kapab wè ansanm avèk mwen, jan madam Fednaelle François kontan, e n kapab wè mesye Lon tou ki tèlman kontan. N ap salye aktris Ado, la belle Ado chérie, men mesye a, men sa k pi di bo la, men sa m t ap di n nou pa t janm vle tande m nan. M ap salye tout moun nèt, tout moun k ak mwen peyi Dayiti men mwen, men sa m t ap di n nan. Ala kote gen pwoblèm, ala ti gason ka bay boul, se mwen k pi di bo la zanmi m, si w pa t konnen l se mwen, best animatè moman an. M ap salye tout nèg Lespri Lib yo nèt, se mwen ki PG Boy la, m ap salye nou tout nèt ti mesye, ti mesye anba zam mwen yo men mwen, ti mesye YouTube mwen yo men mwen, men sa m t ap di n nan, men sa k Jolikè a zanmi m, mezanmi, m ap tou anonse nou, youn nan bèl feyton ki gen pou soti pou moman an, youn nan bèl pwojè ki gen pou soti, ki pa lòt ke la vie de merde, n ap jwenn nou sou chanèl Jolikè Prodz lan, zanmi m si w poko fè sa kouri al fè sa, kouri moute zanmi m, le 10 oktòb, Jolikè Prodz zanmi m, l ap lage feyton sa, ki se la vie de merde, ou menm zanmi m ki poko, ki ta renmen gade l e ki poko gade l, ki pral gade l, kouri fè sa zanmi m, moute sou chanèl la make Jolikè Prodz, epi abòne, di PG Boy ki voye w, men sa m t ap pale a, men pi bèl match moman, ala kote gen pwoblèm, wi, yo fè fot sou Jolikè, wi, yo fè fot sou Jolikè, e wi li rekanpe ankò, Jolikè rekanpe, ala ti nèg ka jwe foutbòl sa se Jolikè papa, li pran premye frap, e wi li rekanpe, ala ti nèg ka jwe foutbòl, onè respè pou ou zanmi m, onè respè pou Speedom, onè respè pou Farinay, onè respè pou nou tout nèt, men sa m t ap di an, men best animatè moman. E wi, match la, match la fon premye kanpe, e wi, e, kou fran, kou fran, e wi, se Jolikè ki sou kou fran sa, Jolikè, nou wè la, la belle Tania k ap chofe, wi. La belle Tania, Madame Fednaelle François, e nou wè mesye nou tou k ap bat bravo. Onè respè pou nou. M ap salye tout moun nèt. Madame Nancy Chéry, aktris pa m e atis Jeff Key. Youn nan pi bèl jwè ki gen pou vin sou teren sa tou. M ap salye nou tout nèt. Onè respè pou nou. Wi, wi. Kou fran pral pote! E gol! Jolikè 2 0 toujou, Jolikè 2 0 toujou. Ala ti nèg ka jwe foutbòl papa, ala ti nèg ka brase boul papa. Mèsi anpil zanmi m, m ap salye nou tout nèt cheri. Manman m ki fè m onè respè pou ou. Ala kote gen pwoblèm, mezanmi kilè n ap bay talan respè. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Men sa m t ap pale n nan, men sa m t ap di n nan. Mezanmi, match la fon ti kanpe. Wi, n ap tounen pou dezyèm mitan. N ap tounen pou dezyèm mitan. Wi, pi bèl feyton moman ki pou soti sou chanèl Jolikè Prodz lan. Ou menm ki poko fè sa, se al fè l. Di se Piti Boy ki voye w. Best animatè moman. M ap salye tout moun nèt. Onè respè pou nou, match la fon ti kanpe. E wi, n ap tounen talè. Bon bagay tout moun. Se mwen ki Piti Boy la.